menm vodouyizan nou pa kwè nan Bib. Nou pa kwè nan yon Bib, nou pa kwè nan yon pèsonaj ki rele Yoshua. Nou menm, nou gon sèl moun ki te vin sakrifye pou nou, ki rele Jean Baptiste Vixama. Jean Baptiste Vixama, se te yon esklav ki te rebele a plizyè fwa o Kenbey. Chak fwa l rebele, premye fwa yo te koupe yon pye l, dezyèm fwa yo koupe yon men, twazyèm fwa yo koupe yon lòt pye, li vin pa gen de pye avèk yon men. Li te nan kongrè ki t ap fèt 13, 14 dawout Bwa Kayiman. Pandan l nan kongrè a, peryòd kongrè a t ap fèt nan mwa dout, ansyen kolon yo, ki te gran plantè, ki gen anpil esklav, yo konn kite tèritwa Dayiti, yo ale an Fwans, y a yon fèt ki gen an Fwans, de wa ki t ap fete, yo met yon fèt sou pye. Lè sa, tout esklav yo te jwenn chans, sa ki te pi entèlijan yo, te reyini ansanm. Yo te reyini ansanm lakay yon gran pèsonaj, se sa istwa rakonte nou, ki te rele Gangan Boukman. Donk, y ap fè fòmasyon kòman y ap soti nan eta kote yo te ye a. De kongrè a, 13, 14, ki te vin debouche a yon seremoni vodou dans la nuit du 22 d'août 1791. Seremoni 22 dawout 1791 lan ki te pase, te gen yon esklav ki te rele Jean Baptiste Vixama a, ki di, bon, m pa gen pye, m pa gen yon men, m p ap kapab batay avè nou, revolisyon sa n ap pwone a, se ofri tèt mwen an olokos. Api kote kote yo te egòje l, alò tout moun te goute san fè kwa, san frè yo, 11 an apwè, premye janvye 1804, nou pwoklame lendepandans nasyonal peyi Dayiti. Nou tout se vodouyizan. Pa gen moun nan peyi Dayiti ki pa vodouyizan paske ou endepandan, ou rekonèt ke nou endepandan, men endepandans lan pa te yon jou konsa li tou parèt, li te gen plizyè travay ki te fèt, travay Maka a t ap fè, travay Makandal t ap fè, travay Deka t ap fè, travay Boukman t ap fè, ki vin ban nou travay Tousen t ap fè, kote Desalin vin benefisye de tout travay sa yo pou nou kondwi nou vè lendepandans.